Yeah, yeah, yeah. N ap di tout moun bonswa. Nou nan nimewo 4 atis envite nan emisyon Levanjil 4x4. Yeah, man. Kòm ou konnen non m deja, se Boudjou Kals, aka Levanjil Lari a, Street Evanjil, Levanjil 4x4. Jodi a nou gen 2 jèn ki pase de prezantasyon. Kòm nou te di w deja emisyon sa, nou fè l, gen anpil jèn k ap fè de travay pozitif. Men yo pa janm konn jèn sa yo, yo pa janm ba yo valè. Fò gen lajan pou yo ta fè konn jèn sa yo, fò ta gen kòb pou yo ta peye pou yo ta konnen yo. Men alèd de emisyon sa, jèn nan kèlkeswa sa l fè n ap ankadre l, n ap fè konnen l. Jodi a nou vin prezante w Facebook 2 jèn atis sa yo. Youn se yon twonpetis, misye jwe yon twonpèt si bemòl, jan w wè l ye la, an nò. Epi lòt la li menm li jwe yon flit la bemòl. Ou wè sa m ap di w la? La bemòl. Konparativman mwen menm m jwe yon flit si bemòl. Premyèman n ap prezante, li pral prezante l pou l di nou kiyès li ye. Pale a pèp. Mwen menm, mwen se Alex. Enstriman sa a, se enstriman pa m, mwen renmen l anpil. Twonpèt si bemòl. Depi kilè w ap jwe enstriman sa a? Enstriman sa a, mwen gen 5 an depi m ap jwe l. E poukisa e li w te chwazi? Paske mwen, twonpèt se vi m. Depi piti mwen renmen twonpèt. Ok. Ou konn anpil gran mizisyen k jwe twonpèt deja? Wi. Gen anpil mizisyen k jwe twonpèt e twonpèt se yon bèl enstriman. Lè Bondye pral vini, yo di twonpèt ki pral sone. Èske se ou ki pral sone l? Menm si se pa mwen ki pral sone l, men enstriman m nan ki pral sone l. Ok. E ki laj ou menm? Mwen menm mwen gen 17 an. 17 an, w ap jwe twonpèt. W al lekòl tou sa? Wi. E kòman fanmi w ye? Èske kòman yo apresye sa? Tout moun kontan dèke yo wè nan fanmi an gen yon twonpetis. Ok. Men konparativman a lòt timoun, èske sa pa ba yo, sa pa ba yo pwoblèm lè yo ap jwe twonpèt? Wi, yo ta renmen, yo ta renmen tankou ti jèn ki nan laj mwen yo ta renmen konn jwe l, men yo ka pa jwenn okazyon menm jan avè m. Ok. E ou jwe nan fanfa? Wi, mwen jwe nan fanfa. Nan ki fanfa ou jwe? Mwen jwe nan fanfa Maestro David, Savaneta New Horizon. Oh! Maestro David Dorval! Wi, Maestro David Dorval. Maestro David Dorval, se li menm ki fonde, men li kreye m nan enstriman. Lè m di sa, se nan men l, se premye jenerasyon Maestro David Dorval. Si nou wè gen de enstriman m kapab jwe, se gras a Maestro David Dorval. M byen kontan, n ap voye salitasyon pou Maestro David Dorval avèk tout klenn timoun yo li ap fòme pou l ba yo ledikasyon, mizik, avèk tout fòmasyon bagay ki bon pou lavi a. E kounye a la nou pral tounen sou ou ankò. Kòman w di w rele? Louis Jacques Alex. Louis Jacques Alex, aprè sa li gen pou l sonnen twonpèt la pou nou, pou nou wè efò l fè. Mwen m se pandan m al yon kote, m wè l ap jwe, m di piti sa m pa ka kite l pou l pa vin pase de prezantasyon. Epi mwen jis envite l, paske nou pral wè sa l pral fè antanke yon timoun 17 an. Nou menm nou pral wè efò a. N ap kontinye avèk Harry. Harry se yon lòt ankò, se zanmi nou ki pase de. Bon, prezante w Harry. Nou pa ka prezante w sèlman. Sa emisyon li ye. E mwen se Maestro Harry Alphonse. Mwen jwe enstriman sa ki se yon flit la bemòl. La bemòl. E mwen kontan, mwen kontan paske mwen konn jwe flit paske se yon enstriman mwen renmen anpil. E tout lè fwa m toujou pran tout tan m pou m pratike paske mwen renmen l anpil. W ap jwe flit lontan? Byen sûr, m ap jwe flit lontan. Ki laj ou, Harry? Mwen gen 23 zan. 23 zan. Depi w ap pratike flit. Wi. M kwè nan chapit emisyon gen pou wè Harry k ap sonnen flit mi. E la bemòl. La bemòl. Ok. Pou n tounen ankò sou twonpetis la, apre n pral gen Harry an pèspektiv avè mizik li yo, nou pral fè plis konesans avèk Harry. Ou di m sa se yon twonpèt si bemòl. Si bemòl. Si bemòl. Sa se yon twonpèt si bemòl, nou wè l. Konprann? Pwen, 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 dam. Kounye a nou pral ba w mizik la pou w kapab jwe l pou moun yo ka tande w. M panse moun yo pral kapab jije pou kont pa yo pou yo wè ki efò ke w fè. Ok? Mwen ta bouche, mete w pre, w pral lage. Despacito. Para todo el mundo. Remix. Boom! Felisitasyon, felisitasyon, vrèman sa bon. That's good, eh? Ou bay yon bout ladan, moun yo wè kote ke w t ap frape ak son, son an vin kanpe, w kontinye. Kidonk, a laj ou, ou jwe Despacito pou Ayiti, Ayiti reprezante. Nou konnen mizik sa. Se pa yon mizik kretyen li ye, men se yon mizik ki sekwe mond lan, kote Daddy Yankee, Luis Fonsi, m kwè, ki fè mizik sa, li souke mond lan. Se menm jan te gen Pharrell, ki te fè mizik ki di Cause I'm Happy. Mizik sa te fè tour du monde. Menm jan mizik sa se yon mizik latino, li fè tour du monde. Nou ta renmen Ayisyen fè efò sa tou, pou yo fè yon mizik, li mèt se konpa, kèlkeswa mizik la, pou l fè tour du monde. Nou poko fè istwa sa yo. Nou poko fè chapit sa yo. Nou fè mizik sa ki fè hit, ki fè gwo bagay. Men, m ta renmen nou fè sa tou. Fè yon mizik kote lemond antye ka fredone, l ka chante. M panse se yon gwo bagay l ap ye pou peyi a. Antouka, nou kontan, piti sa te ansanm avè nou. Nou wè l, li jwe yon twonpèt si bemòl. Li gen sèlman 17 an. E ki nimewo telefòn ou, si kòmsi yon moun ta bezwen kontakte w? Si yon moun ta bezwen rele m, l ap rele m nan 47 56 78 27. Ok. Nou gen pou nou ekri sa lòske nou poste videyo sa. Nou konnen n ap kapab like, reshare, j'aime, pataje. Harry, pou kontinye sou ou, ki karyè w fè avè flit sa deja? Èske ou jwe nan fanfa avè l deja? Non, m pa gen chans jwe nan fanfa, men m jwe plizyè konsè avèk Maestro David. Oh, Maestro David! Yeah. Vwala, Maestro David sa menm. Bon, piti sa depi l kite Sentrinite, se malè l vin fè bò isi. Se fonde l vin fonde moun. Respè pou ou. Pase m wè w jwe flit la byen, gen de mizik moun yo pral ka swiv sou paj la, se gras a jan w jwe flit la, yo pral ka aprann li. Antouka nou di tout moun mèsi. Jodi a 2 jèn sa yo, non w se te? Louis Jacques Alex. Non w se? Harry Alphonse. Non pa m, se Boudjou Carls, Levanjil 4 pa 4. Nou la pou n prezante tout jèn ki pa gen mwayen pou fè mizik, nou prezante yo pou yo fè mizik, pou prezante tèt yo. Ou menm tou kapab rejwenn nou, ekri nou, pran randevou ansanm avè nou pou n vin fè w pase de prezantasyon. Tout glwa se pou Bondye. Amèn. Amèn.